Men peyi sa se yon peyi ki pa ka konprann non. Alo? Alo cheri. Bonswa, kòman w ye? M anfòm cheri. Kòman li tande pou ou? M anfòm wi, e ou menm? Kòman w te dòmi yè swa? Ah, m anfòm. Ya! Ou manje? Wi, m te fè sa wi. E m te manje pou ou wi. Ou te manje an pasan? Wi, m fè sa wi. M ansent. Kisa? Kisa? Ou ansent? Ou bliye m di w konsa se ka yon kouzen mwen ye? Kòman sa? Bon cheri ou konnen si se li menm mwen genyen, poukisa w ap fè m tout bagay sa yo? Jis ou te mande m yon bebe, m fè l pou ou. Cheri, atoulèka chache pou moun ou ansent lan. Bye. Alo? Alo? Mwen koupe nan figi mwen. Sa m pral fè? Sa m pral fè? Imajine m byen. Paran m pa konnen si m renmen ansanm avè l, m arive di l m ansent pou li. Li di m timoun nan pa pou li. Yon sèl zanmi m genyen. Mwen m renmen l pou mwen, se li ka ban mwen. Paske mwen menm m pap kenbe yon timoun nan vant mwen ki san papa. Alo? Alo? Kòman w ye? Sa w genyen? M ap pale avè w nan dezespwa w konsa. M pa santi m alèz menm. Èske w ka vin kote m kote nou te rankontre pou la premyè fwa la? An vin kote w kounye a w bezwen m? Enben oke, m ap vini. M ap vini kounye a. Dakò. Pitit sa konnen m gen la. Ou sonje mesye m te ansanm avè l la? Jis m ansent pou li, m panse lè m di l sa, sa konnen m di l? Pitit la pa pou li. Sa mwen ka fè, kisa m ka fè? Oh, kòman sa pitit la pa pou li? Li di m pitit la pa pou li, m pa konn sa pou m fè. Manman m pa t konnen m renmen ansanm avè l. Yo pa konnen m gen mennaj, m pa konn sa pou m fè. Ebyen nan ka sa, sa w pral fè? Bon, m pa konnen, li di timoun nan pa pou li, m pou kenbe pitit la nan vant mwen, pitit san papa, sa m pral fè avè l? Ebyen mwen menm m pa wè sa m ka di w non, si paran w pa t konnen w renmen ak timoun nan, kòman w pral fè kenbe l? Kòman w pral fè kenbe l? Sa vle di pa la pou m jete timoun nan sista? Oh, tou nòmal. Fò w jete timoun nan. E premye pitit mwen, m pa anvi jete l non. Èske sa p ap deranje sista pou m fè yon ti ladesant lakay ou se pou fè w ta mete m deyò? Ladesant lakay mwen? Cheri, ak paran m m ap viv. Kòman m pral fè pou m al lakay mwen, ou ansent pou yon moun, kòman m pral fè sa? Anben pa t janm gen zanmi vre, pou jan nou alèz, tout sa m gen se pou ou, pou jan nou te ye. Antoulèka pitit, fè m sa non. M pa ka di w anyen, w ap jis jete pitit lan, jete timoun nan retire l. An e konsa zanmi ye? Anben sa m ka di w m pa ka pran w lakay mwen e lakay paran m mwen ye tou, m pa ka fè anyen pou ou cheri. Oh Jezi papa Tout sa m fè vire kont mwen. Ata menm yon zanmi m rele pou l ban m konsèy tande sa l di m. Oh Senyè. M deja gen pwoblèm mwen deja kite m reponn tande. Ou ka pale avè nou. Bon e fanm parèy nou ye, ou pa ka di nou? Oh, men non cheri, si w gen pwoblèm, ou ka di nou. Non, di m sa w genyen, di m pwoblèm ou. Madanm. Enben ok. M gen yon mennaj mwen, m ansanm avè l depi byen lontan. M arive ansent pou li paske li te mande m yon bebe, m arive ansent pou li. Epi mwen rele l, mwen di l m ansent. Li di m timoun nan pa pou li, chache papa timoun nan. Oh, konsa menm? Sèl ou te genyen? Wi, m pa t gen lòt moun aprè paske li menm ki premye mennaj mwen. Premye pitit ou? Wi, manman, m p ap kenbe timoun san papa nan men m, m ap oblije jete l. Pa di sa, cheri doudou. Pa di sa. Paske w pa konn sa plis ap devni. Nou pa ka di m sa paske nou pa konn sa m ap andire. Lè n ap di m pa jete l la, èske m ka pa ret lakay paran m pou m kenbe yon timoun nan vant mwen konsa? Yo pa t konnen m nan renmen non. M al kenbe yon timoun nan vant mwen konsa. Kounye a e deyò yo pral mete m. Kounye a m pral dòmi nan lari a. M ap jete l. M ap jete l. Fè w pitit pa dezonè non, cheri doudou. Oh. Pou m dòmi nan lari a. Bon, m pa ka okipe l. Bon, m pa ka bay tèt mwen manje m ap ba w. Cheri, m ap ede w, m ap ede w, cheri doudou. Nan kisa n ap ede m nan? Nan kisa? Ok, n ap ede w. Bon, nou pa ka bay tèt nou manje epi n ap ban m manje mwen menm. Oh, ou rekonèt mwen? Gad istwa demwazèl la avè m. Paske m vin pale avè w la. Oh! Ou pa konnen nou, cheri. Ou konn kiyès nou ye? M pa bezwen konn kiyès nou ye paske m rele yon bon zanmi, m di bon zanmi m nan sa. Sa w konnen di m, li di m jete timoun nan malgre m di l èske l ap ban m fè yon ti lali sot lakay li, li di m non. Oh, li ba w bon konsèy, jete timoun. Pandansetan nou menm nou di w nou kenbe l. Kenbe l. Ou ka kenbe l cheri doudou. Kenbe l. M ap ede w. Kòman ou pral ede m? Nenpòt sa w gen bezwen, m ap ede w. M ap achte lèt ba ou, tout bagay. Rad m ap ba ou yo. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm se nan sa n ap travay, nou menm, nou pa ti bay fi ansent, moun pa okipe yo. Anben ok, pa gen pwoblèm, n ap pran sa an chaj. N ap pran sa an chaj? Wi. Bon, m ta swete sa paske mwen menm, se kòmsi m pa ka okipe timoun nan mwen, m p ap aksepte ou pa mete m deyò, m ap oblije jete l paske. Apa m di w n ap pran sa an chaj. Pa jete l. Fè w pitit pa dezonè tande cheri doudou, pa jete l. Men m tande nou wi, mèsi pou konsèy la nou ban mwen an. Anben ok cheri. Pa jete l. M p ap rete. Antouka, ban m pran nimewo telefòn ou an pou m te ka rele w. Anben ok, pran l non. Ban m pran l osi. 36 12 95 13. Ebyen ok. Ebyen ok cheri. Ebyen m pa M ap rele w epi tou kijan non an rele ankò? Biyou. Biyou, ok Biyou. Non pa m se Mirline. Ebyen ok pa gen pwoblèm. M ale wi m p ap rete non. M p ap rete tou non m ale. Nou menm nan pwoteksyon fanm, nou la pou n ede tout jèn fi ki nan sitiyasyon menm jan ak demwazèl sa. Paske timoun yo se avni.